Prezidan David Chedson Télémaque, e nou remake ou avèk yon twofe nan men w, malgre tout rimè ki t ap kouri ke ekip ki arive dezyèm nan konpetisyon an pa t rive jwenn twofe, e jodi a nou wè twofe a nan men w, ou ka esplike pèp la sa k fè l nan men w? M panse se n ap resalye w ankò, n ap salye tout moun ki pral tande, ki pral gade live la. Se Nou pa t remèt twofe a, se pa nan movèz entansyon. Nou te jis, chanpyona a, m panse dezyèm pa konn gen twofe. Men piske ekip yo, yo pa ko okouran de li. Anpil nan yo pa ko byen enbi, m panse nou te di tèt nou, nou pa pral fè moun abi ke n ba yo twofe a. Men twofe yo la deja. E nou plen twofe. Nou gen twofe nenpòt 10 chanpyona. M panse, apre anpil moun ki pale avè n, ke n dèyè konseye ki pale avè n, E m panse epi ekip yo tou e se zanmi nou dirijan yo ye epi n te jije nesesè pou n pote twofe a bay ekip dezyèm nan. W ap wè l make li tou make tout bagay make ladan l. Se de bagay m panse n ap fè jan m te di l talè a aprè tout sakrifis e laprès senmakwaz ki toujou ap sipòte n lè n ap fè jan de aktivite sa yo. Moun Senmak ki renmen sa k ap fèt la, ki renmen bon bagay, sitou o nivo foutbòl, m panse nou te jije nesesè pou n tande moun yo epi nou te pot twofe a. Mèsi coach. Mwen ki remèsye w. Vwala, e jan n ap gade a la, se dirijan e Guerman FC yo ki avèk twofe a nan men yo. E komite a deplase vin lakay yo epi vin remèt dirijan yo, vin remèt dirijan yo twofe a. Gad zwele zwele la. Dirijan, se avèk yon kontantman, avèk yon plezi, e twofe w nan men w, sa vle di kisa pou ou? Wi, se yon kè kontan, paske ou konnen nan chanpyona, gen 2 ekip rive nan final, fòk gon moun ki kale, ki chanpyon, epi fòk gon moun ki dezyèm. Nou menm nou pèdi, e se yon bèl chanpyona, se yon bèl final, nou kontante nou a dezyèm pri a, e sa fè nou plezi ke prezidan an vin remèt nou. Ou te satisfè de chanpyona a? Oh! On ne peut plus! Se pou la premyè fwa yon chanpyona fèt nan nivo sa a nan Senmak, epi nan menm sware a tout ekip resevwa pri yo. Byen ke nou potko jwenn twofe pa nou an, men nou te gentan jwenn prim ke yo te pwomèt nou an. Sa se a felisite. Ok, gen anpil moun wi k t ap fè pale anpil ke ekip la potko jwenn twofe. Sa pa t deranje nou? Si toutfwa nou pa t twouve l? Non, mwen menm, sa pa ka deranje m paske mwen menm, m fè pati de komite a, men vi avèk ekip mwen, M pa t ka parèt, paske fò m te bay tout moun posiblite pou yo te gen menm dwa avè m pou yo te revandike dwa yo. Ou pa konprann sa m di w la? M pa t ka parèt. Sa pa ka deranje m, paske moun ki fè chanpyona yo se moun pa nou, se zanmi nou, se frè nou. Yon fwa ke yo jije nesesè ke nou dwe jwenn dezyèm pri a, y ap ba nou l. E se menm jan sa a t fèt la. On mesaj pou moun Senmak, paske yo te gentan di Dèyè te goumen, e on mesaj pou moun Senmak sou aksyon sa a. Non, se pa nou menm ki te goumen an, nou menm nou pa t gen rapò avèk goumen. Nou pa t gen rapò. Alò, nenpòt sa k fèt, menm si nou menm nou pa ta gen rapò avè l, yo te toujou bezwen atribye avè l. Goumen sa a te fèt, nou pa t konnen goumen an. Okontrè, nou moute teren an, n ap mande sa k gen menm jan avèk tout moun. E lapolis te fè sa l te dwe fè, l arete moun ki te pètibe rès match la. Men aprè sa, nou pa t gen anyen ankò. Se yon bagay ki te vrèman senp, ke lapolis te jere. Epi nou menm nou te prè pou n fin jwe, men malerezman, lè a pa t pèmèt pou rès minit yo te bay yo pou nou te fin jwe. Kisa pèp ayisyen an oubyen moun Senmak ka espere de ekip Dèyèmòn nan pou lane k ap vini? Enben, n ap toujou travay lòt ane k ap vini pou nou fè mye ke sa. Si n rive nan final pou n ranpòte chanpyona, se sa tout moun bezwen. Mèsi dirijan. Pa gen pwoblèm. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.